Bonjou, bonswa, sa pral depann lè w pral gade ti videyo sa. Jodi a, Zoe Ti Moyèl vin ak yon nouvo videyo pou nou. Jounen jodi a la, bandi Vilaj de Dye bloke. Mezanmi, kote lameri mete ansanm avèk lapolis mezanmi, yon pakèt ti kay ap kraze. Mezanmi, se wè pou nou ta wè eta Vilaj de Dye te ye. Yon pakèt ti kay tòl, yon pakèt tany, mezanmi, jounen jodi a, lapolis, otorite yo deside kraze tout ti kay sa yo pou yo kontrekare avèk bandi Vilaj de Dye ki se Izo. Mezanmi, pran ti chèz nou byen ba pou nou gade tout videyo a pou nou wè dega, pou nou wè valè ti kay k ap kraze. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, abòne, kite yon like. Premye bagay ke m ap di, e kote moun yo t ap viv lan, nou menm antanke jounalis, nou konstate kote moun yo t ap viv yo pa bon. Se premye bagay. E nou te bay yon avètisman, nou konprann, nou konprann sa vrèman fè mal. Men, lè yon manman li ansent, lè yon sezaryèn, li pi fasil pou sove manman epi pitit la mouri. Donk nan sans sa, e lameri pa t bay pèsòn moun nan otorizasyon pou ni konstwi ni fè kèlkeswa e sa ke nou menm antanke otorite jodi an ke nou la pou nou di ke menm jan direktè anviwònman sot pale la, fòk leta, nou menm nan leta fòk nou pran responsablite nou. Nou retounen di sa ankò, nou pa t bay pèsòn moun otorizasyon. Jodi an, ti sa k fèt la, ti moso tòl sa yo, anpil moun nan popilasyon an dakò sa. Paske zòn nan, li te sitire de seri de moun ki t ap fè sa k pa sa tou. Si nou konstate sa, n ap wè anpil moun kontan. Nou menm jounalis, lè n ap konstate la, nou wè la e pa kote pou moun viv. E sa se yon è pwoteje l ye. Nou konnen e kont nou konnen enpòtans mangwòv lan. E nou konnen mangwòv lan se yon abita l ye. Gen menm gen de espès de pwason se la yo yo vin abite. Ou konprann, yo vin ponn. Yo soti nan lanmè a epi yo vin ponn. E li pwoteje vil lan tou kont monte lanmè a. Èske nou konprann? E li menm tou, lè dlo a soti anlè an amon, se la pou dlo a vin evakye. Men moun yo, yo menm, yo pran plezi, y ap konstwi nan espas lan pou yo kapab detwi mangwòv lan, ki se yon sòt de pwoteksyon pou vil lan. Ou konprann? Pou yon seri de espès de pwason tou. Èske nou konprann sa m vle di w lan? Donk, jounen jodi an, m panse se vre, moun yo ap plenyen, men m panse majorite an li menm, M panse lè travay sa fin fèt, m panse yo gen pou yo remèsye lameri, yo gen pou yo remèsye komisè gouvèneman, yo gen pou yo remèsye DDS anviwònman, yo gen pou yo remèsye TVTC. Paske ann serye, antank otorite, nou pa ka kite moun yo fè sa yo vle. Yo konstwi nenpòt jan de konstriksyon anachik. E nou konnen zòn sa a, Site Tòl lan, se yon zòn de repè de bandi li ye. Ou konprann? Donk nan sans sa a, nan sans sa a, m panse ou te poze majistra Bòg kesyon sa a, li reponn ou deja. Donk nan sans sa a, m panse nou menm antank otorite, nou fè devwa nou, paske nou la pou n etabli lòd piblik. Donk m panse si predesesè nou yo te fè menm jan avè nou, jounen jodi a se pa nou menm ki pou ta vin fè travay sa. M panse se vre li di, men m panse nou menm antank otorite kominal yo, n ap pran responsablite nou e fòk nou pran responsablite nou. Dabò nan travay nou, nou gen sekirite e jistis. E la, nan entèvansyon sa, sa se sekirite a. Jistis la se tribinal li fèt. Donk se lè w arete bandi a oubyen prevni jan w rele l la, ou defere l devan jij de dwa, epi nou prezante nan tribinal, nou mande pèn, oubyen si l pa merite pèn, nou mande libere l, se lè sa w fè jistis. Men la, sa se sekirite piblik. Donk nan aspè sekirite piblik nou an, donk nou tout nou konnen Okay se youn. nan vil aktyèlman ki gen plis sekirite. Sa se yon volonte komisè Richemond avèk tout ekip li, nou travay jou e nwi pou gen sa. E zòn sa yo tou, nan sa ki gen a wè avèk ensekirite k ap fèt nan vil la, anpil bandi se la yo kache. Donk se pou sa nou te fè yon travay konsète, lamèri, DPTC, anviwònman e ot, kòm anviwònman deja entèveni sou fasèt ki konsène l la. Donk nou menm fasèt sekirite piblik la, donk li enpòtan pou nou anpil pran sekirite vil la an kont, li revyen pou nou fè sa yo kòm travay. Donk men ou menm ou ka remake, ou santi travay ki fèt yo. Donk nou prezan tout kote, nou prezan tout tan, nou prezan tout lè. E anfèt jiskaprezan nou panse nou satisfè avèk travay popilasyon an konfye nou an. Anfèt gouvèneman konfye nou. Fòk yon moun konprann sa nan lavi, lè w ap fè byen, se pa tout lè tout moun ap wè l menm jan. Men m panse jodi a la, moun ki yon ti jan gen pwoblèm yo, demen se yo k ap kontan. Men pi gwo bagay nou te gen pou nou fè, e komisè di gouvèneman, lameri, e TPTC, nou te pase, nou bay moun yo 15 jou pou yo kite espas la. Men, nou te bay 15 jou a, nou rive sou 15 jou a, si w ap gade la a, gade mangwòv la pou w wè kote moun yo prèske fin elimine mangwòv la. E kisa k ap pase tout lajounen, nou konnen vil Okay se youn nan kote ki inonde, nenpòt 30 minit lapui ki pa tonbe, vil la inonde. Si nou gen malè nou kite mangwòv la, Kounye a, se lanmè a ki pral monte pou l anvayi tout vil Okay. Kòm nou menm, nou te avèti moun yo, nou te di yo, espas sa yo monte sou li a, aire protégée a nou gen la a, yo pa gen dwa monte sou li, e nou te ba yo yon tan pou yo te kite espas la. Jodi a, nou vini, nou fin fè sa Leta dwe fè, e se sa k fè ou wè aktivite. Entèvansyon sa ou wè n ap fè la, se yon entèvansyon konsète li ye, ki gen lameri ladan. Li gen travo piblik, li gen lajistis, paske komisè di gouvèneman an prezan la, e lè pou nou te vin bay avètisman an, se nou tout ki te la, e se sa k fè w wè ou kapab wè nou maten an nou nan espas la, e wè pa wè n ap fè operasyon an, n ap fè l lan limit mangwòv la pou nou asire nou, nou sekirize aire pwoteje nou genyen o nivo Latoutrèl la. Men nou te bay moun yo 15 jou a. Se paske nou te di yo konsa, tout moun ki konnen yo te yon fèmye Leta, tout moun ki te konnen yo te gen otorizasyon lameri, oswa yo te konn peye nan DGI, yo te gen tan pou yo ale nan DGI avèk lameri pou yo di, men y ap vin kraze kay yo, kisa n ap vin fè avè yo? 15 jou sa e pou sa n te ba moun yo l. Paske si moun yo t ap peye te yon fèmye Leta, yo te konn abitye ap peye lameri, y ap peye DGI, jodi a nou pa te kapab rete pou nou vin kraze kay yo san n pa di anyen avè yo. Men, pa bliye, nou pa kraze kay. Nou pa kraze kay. N ap kraze de twa fèy tòl kote moun yo pran twa kat pikèt, yo mete ansanm. Kòm yon kay pa ka fèt nan 30 minit, 40 minit, yon, sa w wè k fèt la yo, yo fèt nan 30, 40 minit. De twa moun vini, li pran de twa fèy tòl, de twa pikèt, li mete l. Mesye, fò m di nou sa, ke Leta pran responsablite li. Fò nou sispann nan bagay peyi sa, se pou sa n ap kraze peyi a. Se pou nou pran responsablite nou, se pou nou pa konprann nou dèyè vòt. Gen moun ki pral monte dèyè mikwo k ap pale pou vòt, men lè sa n ap antre popilasyon an nan yon twou ki pi mal. Jodi a, Leta pran responsablite l, n ap sekirize aire pwoteje a, e se konsa tou, nou menm nou te respekte dwa yo tou, se sa k fè nou te pase 15 jou avan pou nou te vin di yo pou yo kite espas la. Se yon plezi jodi a pou mwen pale avèk popilasyon an pou nou eksplike li egzakteman ki rezon ki fè pa gen kouran nan depatman an. Efektivman, gen yon ensidan malere ki rive dirèkteman o nivo de jeneratris gwoup yo. Kòm nou konstate l, nou wè l ke mwen menm pèsonèlman nou te voye l avèk yon nòt sou rezo sosyo yo. Efektivman nou genyen kab de pwisans ki sou gwoup 3 e gwoup 4 la ki sanse brile. E rezon k fè kab sa yo brile, se paske nou genyen des individus mal entansyone ki ap pran priz an veux-tu en voilà sou rezo elektrik la, se sa ki fè ke kab sa yo sanse vin brile. Dieu soit loué, se kab yo ki sanse afekte. E aprè, daprè tout tès ke nou fè, jeneratris yo e dyòd yo pa gentan afekte. Nan sans sa, n ap lanse yon apèl vè lajistis, lapolis e poukwa pa otorite depatmantal yo, pou n mande yo fòk yo akonpanye EVH. Paske se pa sèlman jeneratris la ki te afekte, sa gen anviwon kèlke semèn, nou gen transfòmatè de pwisans nou ki te alimante de pa 4 la, ki sanse te afekte tou pa menm fenomèn sa a. Zòn sa a pase plis ke yon mwa nan blakawout. Se de pa 4 li sòti de santral la, l ale vè Somaturin. Tout moun sa yo prèske pase plis de mwa nan blakawout. E nou gen ankò menm fenomèn sa pwodui sou transfòmatè de pwisans nan Kafou Valè la. Se li menm ki alimante zòn Pò Sali. Moun sa yo fè plis ke yon mwa ankò nan blakawout. E materyèl sa yo pou repare yo, se de materyèl ki koute, ki trè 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 koute. Rezon an se ke semèn dènyè la m te di l nan yon radyo sè, nou gen sa yo rele yon reverse power. Pa egzanp, nou te idantifye yon zòn 4 chemen. 4 chemen nou genyen depa 1 e depa 2 ki pase la, ladan l. Gen yon endividi ke nou prèske fin idantifye l, ki pran plezi l, li branche sou depa 2, li branche sou depa 1, l ap vann moun yo kouran. Lè ke ou sou depa 1, ou sou depa 2 ou pran l, gen sa yo rele reverse power, tansyon sa yo, yo pa menm. Lè l pase sou yon faz, chak faz yo gen pwòp tansyon pa yo, e gen pwòp frekans pa yo tou. Vwala ke menm transfòmatè sa a k ap pwodui kouran ki pase sou plizyè depa la, epi l vin, ou pran l sou faz A, epi kounye a ou menm, l al pase sou yon transfòmatè faz B. Li ba w sa yo rele yon reverse power. Ou pa gen lòt ke dega pou genyen dife. Se nan sans sa ki fè, non sèlman transfo yo te afekte, nou fèk repare l, piske kab la te gentan pran kou deja nan premye esè a, epi kounye a se li menm ki vin pi fèb, se li ki sote. Se tankou ou gon jeneratris, epi tansyon edh ap mache, epi tansyon pa w la vin rantre, tansyon edh la rantre sou li, se jeneratris w ap pi fèb, se li k ap sote. Kisa nou fè pou nou rezoud pwoblèm sa a? Ebyen, pou rezoud pwoblèm nan kounye a, li klè ke se lajistis, lapolis ki pou al deloje endividi mal entansyone sa yo k ap fè vil la fè defisi e menm edh tou. Se pa yon sèl. E non, se pa yon sèl. Avantaj li gen, se ke nou gen menm, nou gentan idantifye pwoblèm nan. Depi w ka idantifye pwoblèm nan, se ke nou ka rezoud li tou. E an menm tan tou, nou genyen, pa egzanp, gen anpil moun ki nou idantifye ki gen basen, ki gen chanm fwad, e menm chanm dotèl tou. Yo tout sou priz. Moun k ap fè soudi yo tou. Yo tout, majorite yo menm, yo sou priz. Moun sa yo, nou voye yon apèl klè ba yo, yon mesaj trè klè. Lè nou fè sa ke lalwa mande n pou n fè a, yo pa bezwen konnen gen moun k ap vin mande chans pou yo. Paske dega yo la deja. Pou n repare transfòmatè, yon montan vrèman egzòbitan, pou n repare 2 transfòmatè. Transfòmatè Kafou Vale a repare deja. Transfòmatè 8.5 MVA ke nou gen nan santral Bwodèt la deja repare. Jounen jodi a, se 2 gwoup. 2 gwoup de pli grand pwisans yo, se yo menm ki afekte la. Kòm nou deja an kontak avèk direksyon santral, aktyèlman la yo a la rechèch de kab yo, de pwisans yo, pou yo kapab vin wè ki meyè mwayen posib pou n kapab chanje kab yo epi remete gwoup yo sou rezo. Domèn teknik, m pa ka di w ni se demen, ni se apredmen, tou kòm tou l ka repare menm jodi a. Depi yè, tout sistèm nan te deja an branl. Maten an m te lanse yon, m te fè yon kout fil o nivo de biwo a. Yo di m ke disi aprè midi a, teknisyen yo ta sipoze vini. Èske yo gentan gen materyèl yo deja nan men yo? M pral refè kontak la ankò pou m konnen si materyèl yo deja nan men yo, ban m garanti ke teknisyen yo avè m aswè a.